Sa vle di, Djògè, m pa ansent pou ou, cheri? Ou gen 3 mwa, Djògè, ou bliye dènye fwa w t nan relasyon ansanm avè m nan, m pa ansent pou ou? Ebyen oke, kite sa. W ap okipe pitit la jan w vle okipe l la. Ou wè mwen menm, kote nou soti a nou pa janm jwe a moun. Ou wè jan w vle okipe pitit la, w okipe l. Djògè! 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 Gad jan w ap ouvè kò w, pa vre? Oh, m ap pale avè w nan mizik ou okipe m. Oh, oh. Men nou deranje men. Kòman m deranje w la? Bon ou la w ap mande depi dènye fwa m ap rele w ou pa okipe m men m deranje w. On ti mizik m ap pran men nou deranje m nan. On ti mizik m ap pran, sa vle di ou pa konnen depi 9 è maten pou mande pou mwen? Jodi dimanch ye men m ap pran ti repo. E sèl jodi a m gen kò m poze cheri. Sa k gen menm? Sa fèt la? Kòman w ye? Sèl jodi a w gen kò m poze pa vre? Kounye a m pran telefòn nan. Men sa w ap fè la? Men sa w ap fè la? Kounye a w ap ekri pil fanm ou yo pa vre? Èske w pa se yon mizik m ap jwe la? Ou pa wè se yon mizik li ye? Yon mizik m ap jwe la? Men depi maten w leve ou pa menm chèche konn kote m ye, ou pa konn kijan m leve, ou pa konn kijan m dòmi. Sa vle di w nik leve menm salye w pa salye m nan telefòn, ou chita w ap pran plezi w, ou oh jodi dimanch yon sèl jou w genyen. Vag, di m non, sa w ap fè? M ta al kote w pita cheri. W al kote m pita? Sa vle di. Konnen polis yo nan lari ap bay pwoblèm. Pa fasil pou m soti men. Wi, sa vle di jodi w pita ou t ap vin manje sa w te kite a, pa vre? Di m non, sa w pote pou mwen la? Ou pa menm vin esplike w la wi frè m. W ap chita cheri? M pa pran chèz ou chita men. Ah m pa sou chita, sa m vin esplike w la e m vin esplike w pou m ka ale. Ou p ap chita? M p ap chita, si w bezwen w al kote m nan kay la. M ap chita mwen menm. Ou konnen, ou t ap boule bwa, fò w te fè chabon. Di m non, ou di w gon bagay pou esplike m, m ta renmen tande. M gen kèlke jou m pa wè Revin. Oh cheri, an bon kite timoun yo, kite timoun yo pran l. Ou wè mwen m gen yon règ m travay konstriksyon, m pa janm kite sa atè, m toujou mete nan tèt kabann. Ou serye vagabon? Mwen ou di m grann cheri mwen m pa konn de kisa w ap pale, mwen menm m pa konn si w nan klas lè w sèvi ansanm avèk li. M lekòl? Kòman w vin di m konsa oh m premye m kite timoun pran l règ pwòp. Sa se pou al konnen. Sa w fout vin di m la? Mwen ansent. Oh ou ta vin dwat ansanm avè m. Pou kiyès ou ansent la menm? Sa vagabon sa ap di m la? Pou kiyès m ansent? Ak kiyès m te ye? Konbyen tan m avè w gen nou pa wè? E sou telefòn nou pale. Ou serye? Sa m di a èske w serye? Djògè, mwen gen yon mwa règ mwen te dwe vini li pa vini. Silvouplè frè m, silvouplè, degaje w pou voye m lopital. Pase mwen menm fè yon tès pou kont mwen, m wè m ansent. E tou règ mwen pa konn janm sote mwa pou l pa vini. Degaje w pou fè sa w ap konnen. Afè w ap mande m si m pou kiyès m ansent, si w konnen pa pòte avè m, si m ka ansent pou m pa pòte w, sa w panse? Non, si te pou voye w lopital, m ka voye w lopital pase mwen m pa gen pou m. M ka voye w lopital. Nan sans w ap pale ansanm avè m nan, m pa konprann li menm. Si te nan sans pa m nan, m ka voye w lopital kounya wi, pandan w kanpe la. Men nan sans w ap pale m nan, m pa konprann. Pase m pa fè w ap pale m, ou pa wè règ, ou pa wè sesi, sela, bon m pa konn anyen de bagay sa. Pase m avè w nou gen plizyè mwa la e telefòn nou kominike. Sa w vle di pa la? M pa sot pou ou. Afè de bay ou gwòs pou mwen an menn, chèche papa pitit ou a. E wè apre de jodi a la, e fè pou m avè w, tou bloke w. Imedyatman. Pa nan pa yo ankò pase m pa kab gen 3 mwa ap pale avè w sou telefòn pou ap di m konsa w ansent pou mwen menm. Kounye a w vin pran m pou yon mawozo mèt la. Sa vle di Djògè, m pa ansent pou ou cheri? Ou gen 3 mwa, Djògè, ou bliye dènye fwa w t nan relasyon ansanm avè m nan, m pa ansent pou ou, ebyen oke, kite sa. W ap okipe pitit la jan w vle okipe l la. Ou wè mwen menm, kote nou soti a nou pa janm jwe a moun. Ou wè jan w vle okipe pitit la w okipe l konsa. Kouzin! Oh, bon tande m di w kouzin w ap mande m kiyès sa? Ou gen lò. Oh, dat m pa wè w. Enhen, depi sou van l menm kòm ou pa konnen kouz. Bon menm tan. Oh, ki pwoblèm ou gen la, kouz? Ya dat m pa wè manman, ki van k voye w la? Ou konnen depi m bezwen, m oblije mache. Sa k pase? Menm nan telefòn m pa tande w pa pou. Sa vle di se lè w bezwen pou chache kote, pou konn kote m ye? Kouzin ou menm k di sa? Ou konn kote pou pase wè lakay mwen, kouzin? Kite sa. Sa w genyen, manman? Sa m gen, m vin lakay ou, ban m chèz m chita. Ou pa fè manje? Non, non. M pa t la, m pa t la. E kounye a m pa la. Ou pa wè kòman kay la ye? Ouf, kouzin, pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Sa k genyen menm, manman? Kouzin, menm jan ou gentan di ou se lè m bezwen m vin lakay ou, men ou gentan konnen ou konsa m pa konsa, pa vre? E ou pa konn wout lakay mwen. M gon pwoblèm k ap domine m, kouzin, m oblije chèche jwenn ou paske se sèl ou menm ki ka ede m nan moman. Men kisa li la manman, sa k ap pase menm? Kouzin, ou konnen kijan bagay yo ye. E rezon k fè m la menm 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 jodi an, yon vagabon mwen ansanm avè l. Nou pa gen dezan. Men nou toujou, li toujou vin lakay mwen, m vin lakay li, nou konn dòmi leve ansanm tou, men l pa abite avè m. Epi, avanyè, m santi m pa byen. Epi m al nan famasi a, m al achte ti bagay pou fè tès gwosès. M achte bagay pou fè tès gwosès la, kouzin, lè m fè l, m wè l soti pozitif. Epi, vagabon poko gen pitit. Pou mwen menm, m panse se ta yon bon rezilta. Epi mwen jwenn ak kot vagabon. Lè mwen jwenn kot vagabon an, mwen di vagabon an m pa bezwen, li di m pa timoun yo pran. M pa gen timoun lakay mwen. Sa vle di l ap pase w nan tenten. L ap pase m nan tenten. Kouzin, lè l di m konsa timoun yo pran règ mwen, m di l o, E ansent mwen di w m ansent wi. Kouzin ou konn sa l di m? O e gon pil tan e nan telefòn li pale ansanm avè m pou m chèche papa pitit mwen. E kouzin misye poko menm gen yon mwa edmi depi l sot nan relasyon non. M ap di yon mwa edmi. M bay m ka met nan 15 22 jou. Tande, tande. Sa vle di la, li di pitit la pa pou li. Li pa pou okipe. Chèch jan l vle a kouzin. Sa vle di nan sans li pale a, bon li di m, bon m pap kache w li di m li tou bloke m sou telefòn, wout kay li pou m bliye sa, kote l rete pou m pa met pye la. Kouzin, ou konn. Kouzin, m kale je m nan je l vre, men kouzin ou konnen e pa mwen ki konn fè, se pa mwen menm, se ou menm ki konnen. Sa k fè m vin kote w pou m wè si w ka ede m kouzin. Paske m pap viv non kouzin. Ou fè vagabon sa respekte. Kouzin. Ok, di m sa w deside. N ap touye l oubyen w ap fè l okipe pitit la? Kouzin, m pa nan okipe pitit avè l la ankò. N ap rale l la, nou pran ni, nou pran zonbi l, nou vann zonbi l pou m okipe pitit la. M ap rich pou tout vi m avè l. Tout vi m sipoze rich. Wi, nou tout vi m, tout vi m, kouzin m sipoze gen lajan. Ou pa bezwen pale, m ap jere w, m ap pran sa nan tout. Ok, kouzin. Ale pa w nan salon. Wa gede, tout kontan, ou poko wè, move tan. N ap fè vagabon konn kiyès nou ye. Mwen m konnen m gen yon ki pa nan rans kouzin. N ap fè vagabon konnen nou menm fanm Latibonit nou. M sipoze gen lajan. Ale pa wè nan sa manman. Men ni kouzin. Jògè kilè konn m konn nan sa, nou konn nan sa moun. Se vagabon konnen, ou menm. Ou fin pale pawòl ou bèl fanm? Wi m fini. Vin non. Pase nan men bèl fanm. Ay. Lapli va tonbe, tè a glise. Lapli va tonbe, tè a glise, oh, bwa dede, Nèg la pa piti non a bèl fanm. Kòman l pa piti a, di m non. Di m pa timoun non. Oh. Sa vle di pa gen, p ap gen fason pou nou. Non, n ap jere l, li pa piti. Li la, nou pa ka pale. Ok. N al travay, pitit, n al travay. Kòman w di l rele? Rele Jògè, manman. Jògè Sitinis. Wi, Jògè Sitinis. Jògè! Jògè! Jògè Sentilis! Nou bezwen w isi a. Jògè! Jògè! Jògè Sentilis, nou bezwen w isi a. M pral rele l pou ou. M pral rele l pou ou, bèl fanm. Jògè! Jògè! Madam, misye pa piti non. M ap prale, m pral dèyè bwa, m ap pran bwa pou m al chache misye pou m. Ebyen ok manman. Bwa sa pa manyen frèt. Jògè! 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 Depi w wè Jògè parèt, konnen non. Jògè! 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 Se pa li sa, manman? Ah wi manman, se bèl, se li. Vagabon an di pit la pa pou li. Byen ankò, wi. Kounye a manman, sa m bezwen pou fè pou mwen la, rale l vin mete l kanpe la, n ap pran zonbi l. M pa gen pwoblèm pou m travay pou m okipe pitit la non, men m ap travay a zonbi l. Ok, pa gen pwoblèm. M ap fè vagabon vin la, ban m pou ban m rezilta nan pitit la. Se ou menm vagabon. M panse tout bagay la te fasil. Se fanm epi di pitit pa pou ou. Se ou menm. Non, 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 non. Manman fò m ta bat li. Nou pa bezwen bat li, m ap jije nou. Se pou nou okipe pitit la ba ou, se pou nou m ap vann. Pou okipe pitit, pou okipe pitit la ba nou. Paske nou menm isi a, nou pa bay piyay. Nou pa bay piyay. Ou pa tande la. Ok. Non, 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 non. Pa e mwen ki fè. M pa ba w dwa. M pa ba w dwa. M santi m nève, paske l te di m kwa timoun yo pran règ mwen an, manman. M santi m nève. M ap jere sa, kite sa nan men m. Chokola. Mwen te la pou fè tout sa w mande m. Pou fè tout bagay, pou fè tout bagay ban mwen. Mwen te la. Salopri. Kouzin. Men madanm, mouchwa sa w ap mete l la. Si w kite l pèdi, sa e ou k konnen. W ap jwenn rezilta non. Se pou kite l pèdi, li pwale. Ok, kouzin. Pran sa avèk figi moun frekan. Pou dènye fanm w ap ansent lan, ou pa okipe l. Paske ou konnen ou pa t renmen l, ou konnen ou pa t bezwen l epi w t al ba l gwòs. Frekan. Ok, kouzin. Farawon. Kouzin, fò w kite l la chak m vin la pou m bat li wi. Pale. Ey, bèl fanm, vin pale, vin pale. Men mwen, manman. Wè mouchwa sa k nan men w nan, mouchwa sa. Se pou w bezwen lajan, li pral ba ou l. Ou pa vin la pou granmesi. Ou pa vin la pou granmesi. Depi w bezwen lajan, e mouchwa sa k pral ba w lajan. Ok. Sa m te di fò m vin kay kouzin, ou konn kouzin ka ban m tout bagay. Pa kite l pèdi. Se nan mouchwa sa w ap jwenn tout sa w bezwen. Ou tande sa m di w la? Ok, kouzin. Epi vagabon menm pa jere. Lè m tounen fò m jwenn li. Ale pa gade dèyè. Lè w tounen sou w ap kite l la pou w tounen pa w. Dakò? Ok.